Chyen yo benyen deja? Non, m te kite pou a midi. Gad longè fèy bèk ou k ap vin di m nou te fout kite yo a midi. Ou pa konnen ou sipoze benyen chyen yo? Anfen, wè sa m te di w? M te di w pati an difisil. M te di w, wè mwen, m te di w depi Ayiti m ap achte kay men m p ap vin pran imilyasyon nan Sendomeng. M vire, m vire bòs cheri. M te di w byen aranje w pou w vin wè m. Kay la bèl wi. Wi, ouvè kò w, se kay mari w. Kay mari w, ouvè kò w. Mwen wè, gad salon bebe, ou wè salon. Wè, epi m pral montre w, vini. Wè, nou tout gen radyo la, nou pral pede gouye. Pral gouye. M pral montre w la menm sa toujou cheri. Men la, sa e kote gwo dine. M pral fè w vin avèk manman w, matant ou, kouzen w. Wè, wè kote ti vagabon mete bagay sal li a. On ti vagabon m konn bay netwaye chen yo deyò a wi. On ti vagabon. Bon, wè, bebe, wè la, e la, matant ou, m pral fè w vin avèk matant ou, papa w, manman w, sitou kouzin ou ki ap fè stil sou ou a. Nou pral mete chita la, n ap ba l on ti kal manje. Vini m al montre w toujou, bebe. Men kay la twò gwo, bebe, fòk ou ta panse enpòt pou mwen wi. Oh, bebe, on rèn tankou m, on rèn tankou m. M pa vle fè w efò. Koukou, gade. Koukou. Pou m te prepare ti ananas la, voye je pou wè. Wè la? Vini, bebe. Bebe, m pa ka pote. Sa w bwè, chérie? Qu'est-ce que tu bois? Ou mèt ban m yon ti ji pou m te ka kòmanse bagay. On ti ji. Ok. Ban m pran yon ti vè pou bebe. Wi. Ah, wait for me, please. Ala bèl, bebe, m ap pale. Fè chwa, fè chwa vè w vle a. Pase m la, fè chwa vè w vle. Ou mèt ban m sa, bebe. Ok, mi amor. E kiyès ki prepare ji sa, bebe? Achte ou achte l konsa? Wi, kòmann yo fè pou mwen. Mwen rele yon driver. Yon driver pote l pou mwen la. Paske gen lòt bagay k ap vin la toujou. Wi, manje a pral vini talè. Ebyen, ok, m ap distrè m ak ti ji sa anvan. Apre sa, lè manje a vini la. Oh, mezanmi. Nou pral byen pase anndan chanm nan. Wi, apre sa la, wè kanmenm. Ou poko montre m chanm nan, non? M poko montre w li, men tèt goute toujou, bwè ti ji toujou. Mete men w, met nan bouch baby a men. Wi, mache ansanm. Bebe. Sa w ap pran la ankò? Oh! Ti bagay romantik nèt wi. Wouch. Li dous, li dous menm jan bon. Èske w dous, bebe? Oh, bebe, ou sonje lè nou te bebe, lè nou te piti Ayiti? Yon ti jwèt nou te konn ap fè. M sonje sa. E mwen k ouvè kanal la, ou bliye se mwen k ouvè kanal la? Pa pale, bebe, pa pale. Ou a lonè. Tout sa w vle, se mande m li. Mwen se rèn kay la. Mwen se queen kay la. Ou se metrès. Bebe, kay la. Fòk nou planifye konbyen pitit n ap fè tou. Oh, wè bebe, m bezwen 8 pitit. 8? Wi, kat gason. Oh, nou gen kote pou nou mete yo, cheri. Nou gen kote. Wi, men bebe, oh, w ap ouvè tchè m, wi. Non, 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 bon, bon, byen. Kouch nòmal w ap fè, cheri. M p ap kite w fè sezaryèn. Kouch nòmal. 8 pitit, kat ti gason, kat ti fi. Nou menm fè 10. Nou fè 10. Epi pou tout timoun yo sanble avè w. Pase e pa sa k fè e pa do. Non, monchè, avè m pou yo sanble, monchè, yo pa t ka sanble avè m. Non, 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 mèt pran vizaj manman yo. Wi. M ap bo sou pa do, pou timoun yo ka sanble avè w, bon. Ebyen, ok. Paske m pa ta renmen yo sanble avè w tou, non. Pa gen pwoblèm, cheri, vyen donk. Mwen al montre w chanm nan, cheri. Mwen al montre w chanm nan. Mon Dieu, viens donc ma chérie. Cheri, gade, kote m pral antre nan chanm nan, kenbe sa la. Sa w pral fè la? M pral dèyè bòl melon an ansanm avèk ti ji a pou nou fè ti womans anndan. Ebyen, ok, bebe. Pa kite nou la, pa kite nou la. Met dan nou la? Wi, met dan nou la. Ebyen, ok. Wouyy, pral gen pase. Men makak la, m poko menm rive pou m di l ap soti, pou l al benyen chen an, pou l pa. Ala fre. Ouh, mon amour. Oui, bébé. Ti ji, melon, mwen mete, mwen mete melon sou pwent tete w. Epi m pral mete. Ebyen, nan nan. Hey! E fanm sa. Hey, demwazèl, fèmen djòl ou. E fanm sa. Matant ou. Manti. Sa men nonm nan fè nan men w? Ou wè timoun te gen matant ou. Sa men nonm nan fè nan men w? Fèmen bouch mwen, demwazèl, m pa pale avè w. Se pa men nonm pral fè ji. E fanm sa. Ou wè timoun te gen fanm sa. Fèmen djòl ou. Ki fanm sa ou vin pale anndan vye bout tèt kay mwen vin di fanm sa? E pa men nonm pral fè ji a? Matant, non. Pa fout rele m matant. Hey! Men m pran. An, ou panse m pa la? Ou panse m pa nan ti dòmi? Men. Bebe, bebe. Talè, m poko konprann. Demwazèl, fèmen djòl ou mwen pale! An. Se twò pase nan lakou isi a. Dènye dimansyon. Chyen yo benyen deja? Non, m te kite pou a midi. Gad longè fèy bèk ou k ap vin di m nou te fout kite yo a midi. Ou pa konn ou sipoze benyen chyen yo? Men galon ji m nan nan men. Hey! Anndan vye bout kay mwen la a. Non, men m fèk gen menaj. Ou fèk gen menaj? Kisa w fout vin pale m de menaj la? Talè, talè. Ou fèk gen menaj? Kote w pral mete dòmi? Talè, m poko. Nan jou pa w la ou pral mete dòmi. Kote ranyon yo a? Plen pinèz la ou pral mete dòmi? Ki ranyon? Bebe, m Ki ranyon demwazèl? Anndan vye bout kay mwen an. Gade lajan li menm. Kay sa pou kiyès li ye? E pa pou Jenny li ye? Ou wè kay sa sanble. Manti, manti, manti cheri, manti. Kay sa ou wè l sanble l? Èske ou wè l sanble l? Nou toujou di moun lèd, moun lèd gen chans, mwen m pa t konn. Moun lèd gen chans, pa si sa se yon bakal pa gen chans. Tande si w pa t konn sa, e pa vre? Se la desant wi manman fè. Kounye yo te konnen te la chyen yo poko menm benyen, yo gen pou wè menm douch la poko menm lave. Manti, manti. Mwen konsa m gen pwovwa pou m gen pwovwa pou nou fè yon Dènye kay dimansyon m pral touye w. Pa fout pale avè m. Mwen pral touye dènye dimansyon. Lage vye kenbe vye tas la ou pa fout pa. Men vè w. Men dènye dimansyon se ma vye kolonn nan pran lèspò a. Hey! M poko manti m pral kraze w dènye dimansyon. M ap fout ou deyò. Men, ban m ale, ban m ale. Men kenbe, kenbe. W ap kenbe rapat la wi. Ki bò w prale? Ki bò? Ki bò? Kote? M pral lage w nan vil andeyò kote m te jwenn ou an tande. Ou santi w twò alèz, ou santi w twò byen anndan vye bout kay mwen, ou vin mennen fanm, w ap dòmi nan pakèt ranyon tou deja plen pinèz, menm chyen yo poko menm men, ou gen pou wè menm manje ou poko bay chyen yo. Non, non, a midi. Vye, vye. A midi m te kite pou manje pou chyen yo. A midi ou te kite manje pou chyen yo paske ou, non, ou gen rezon di a midi ou kite l wi paske ou sanble a chyen yo. Ou sanble a chyen yo. Demwazèl, ou konn sa k pase? Ou anndan vye bout kay sa ou p ap fon pa. Kòman m p ap fon pa a? Ki bò w pral kidnape m? Si m ap kidnape w, vye grann gode m nan k nan men w lan, anvan w sòti la, wè, ou pral lave tout sa k gen la, ki sal nan kay isi a la. Kounye a la, ou fèmen djòl ou epi fout vin pale anndan vye bout kay. Men kote al lave chyen yo ban mwen. Degaje fout ou deyò, degaje w al lave vye grann vès ou ban mwen. Degaje w, ou pral benyen chyen yo ansanm avè m. Bann de kòchone, fout ou deyò! Dènye dimansyon, dènye grenn, dènye bout, dènye dimansyon! Ou menm ki ta renmen vin Sendomeng, ou bezwen alèz, ou bezwen yon bon ajans, tcheke Mesye Anderson. Ou wè misye, l ap ba w bon sèvis. El fyab, l ap mennen w an sekirite. Ou wè mwen w ap gade la, aktyèlman la m Sendomeng. Apre Bondye nan syèl la, gras a Mesye Anderson. Ou bezwen fè bon chwa, men nimewo telefòn nan anba ekran an. Rele l kounya, di se dènye dimansyon l voye w. Wi, wi alo, e ti mama sa yo? Wi, wi, m tande w byen kounya, nèt la pa bon, ou konn Ayiti m ye, sou tèt yon pye bwa m moute wi. Enhen, m rele nou pou yon patnè nou ki gon biznis Etazini la. Wi, m tande misye vann kay, misye jere bay imigrasyon, misye bay taks, enhen, bon tout bagay taks yo misye jere yo. Wi, m tande misye fè tradiksyon tou. Ok wi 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 m gon matant mwen Etazini nan New Jersey ki bezwen anfème yon plasman pou l te ka fè yon biznis avèk mari l tou ki bezwen achte yon kay ok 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 wi kouzen m nan kouzen matant mwen an li menm li Etazini tou li bezwen jere bagay imigrasyon li manke papye li pa tèlman kòrèk nan Etazini. Wi pa gen pwoblèm mwen banm nimewo l banm nimewo l pa gen pwoblèm mwen banm nimewo l map note ann ale wi 97 enhen 33 wi 33 enhen 92 ok 92 27 ok 27 85 ok mèsi 85 wi ok wi li gon nimewo ok mwen banm l 844 ok 844. Ok 20 ok 20 08 ok 08. 0 27 anben ok 0 27. Ok mèsi anpil wi masa yo. Pa gen pwoblèm m pral bay voye bay matant mwen kounya la. Wi, matant mwen, wi, pou ouvè biznis lan, e pou mari l ka achte kay la. Wi, wi, pou kouzen m nan li menm ka jere bagay biznis lan. Ok, pa gen pwoblèm. Non, mwen m dèyè, wi, m nan Biden, m ap tann yo rele m. Wi, kou m rive la, e li k pral jere tout papye yo pou mwen. Wi, lè m rive New Jersey. Wi, pa gen pwoblèm. Wi, m te travay nan 50 eta, wi. E pa sèl New Jersey, m te 50 eta. Anben, pa gen pwoblèm, m pral voye nimewo bay matant mwen. Biden, fè vit rele m. Pase New Jersey ap tann mwen, m pral ouvè kò m nan Etazini. Ou menm k ap viv Etazini, Kanada, Lafrans, m ap refere w on bèl biznis an liy ki pa lòt ke NDD Store Hub. Tande byen wi, NDD Store Hub. Wè anndan NDD Store Hub, w ap jwenn tout sa w bezwen. W ap jwenn tenis, w ap jwenn bèl rad fi, bèl rad gason, bèl kepi, bèl djakèt. Nou gen Adidas, Nike, Puma, Benji, ah, ah, nou gen tout mak yo. Ou menm ki bezwen bon mak, bèl mak, w ap jwenn li lakay nou. Epi n ap fè w fre jan w ka fre a. Ou te mèt pa ka fre nan vi w, lakay nou, w ap fre kanmenm. Epi w bezwen byen fre, epi w ap rale telefòn ou, w ap tape, mwen menm, NDD Store Hub, ou konnen gen lontan m pa fè kindergarten. Men sèlman, mwen w ap ekri NDD Store Hub, ou konprann, byen rilaks, epi ou fè chwa pa w la, epi gad videyo a, wè, ou fè chwa pa w la, ou fè chwa, ou antre ki peyi ou ye, men ni, gade, ou antre non peyi kote ou ye a, se Kanada oubyen Lafrans oubyen Etazini, ou antre l, epi, ok, ou fè chwa pwodui ou bezwen an, epi ou antre kat de kredi w, epi baw, ou òdè, epi ou òdè wi, epi ou kouche sou do ak 4 4 2 epi w ap tann pwodui ou te òdè a, epi nan NDD Store Hub, tout sa w bezwen w ap jwenn li. Ou konn sa k pi bèl la, nan NDD Store Hub, lè w ap òdè, w ap itilize kòd sa, dènye dim 10. Tande byen wi, dènye dim 10. W ap li, kijan l ekri? DENYE, dim, DIM, epi chif 10 dèyè l. Depi w mete kòd sa, w ap jwenn kredi, w ap jwenn kredi an abondans. Al fè kòbèl, al òdè nan NDD Store Hub, tout moun byenveni!